kite moun deviye w nan wout ou. Menm ke on moun fè siksè nan on jou, mwen menm se pou m tann 100 tan pou m fè siksè, m ap fè siksè lè lè pa m nan rive. Paske m p ap fè anyen ki mal pou m fè siksè. Djoubie Dance. Jodi a si m la, ou ka la tou. Kontinye rèv ou. Gen moun k ap antre nan vi w ki p ap rete paske w pa pitit entèl. Ou se wont pou fanmi yo, men ou menm se pou kontinye vanse. Paske se pa yo ki te fè w, se pa yo ki te kreye w cheri. Ou pa ka kite ap detèmine kiyès ou ye. Ou pa ka kite bagay sa rive w. Depi w gen rèv, ou vle fè yon bagay, sa w vle fè a, se pou kontinye mache. M gon kote m prale, m pa prese. Gen de jou m leve, de pye m mare. Gen de jou m leve, m pa santi lavi vle di anyen pou mwen. Men w konn sa m fè? M rete m kriye, m priye, m lamante. M di se m te la pou m viv, m p ap touye tèt mwen, m ap viv, m ap avanse. Ouvè kò w. Ou pa kite ran sosyal detèmine kiyès pou w ye nan lavi w. Pa kite okenn moun di w konsa ke oh, paske entèl te fè sa, fò w fè l tou. Non, nou tout pa gen menm etwal. Ou gen misyon pa w. Se pou w tann lè pa w la rive. Pa kite pèsonn fè w santi ke ou mwens pase yon moun. Pa kite pèsonn fè w konprann ke ou manke sòlda paske w pa ka fè siksè nan yon jou. Se pou w kontinye. Rèv ou, se li k ap detèmine kiyès w ap ye demen. Se pa kote w sòti a. Djoubie Dance. Se pa, se sa w deside ye nan lavi w la. Ou di jodi a, ou di mwen menm. Ou di mwen menm, mwen se moun sa. Se moun sa m vle ye nan lavi m. Lè nou dekouraje, lè n santi n pa kapab ankò, se pou nou mare kanson nou.